Oh, l ta renmen kreve m. Ak kouto? Non, se pa ak kouto. M di nou ke m vyèj. Timoun, m vin avèk yon bi byen detèmine. Moun sa a m ap antre nan relasyon ansanm avè l la, moun sa a k ap jwenn chans pou pèdi m nan, se li k ap ret avè m, se li k ap marye avè m. E w wè jenòm sa a, li pa gen objektif nan tèt li vrèman pou l rete ansanm avè m. Sa k nan tèt li, se pèdi li bezwen pèdi m, jan l te di bagay li an. Bon, m pa menm bezwen repete l ankò. Se sa k nan tèt li. Se yon vagabon li ye, li pa gen yon bagay nan tèt li pou l rete ansanm avè m. M ap pran egzanp trè klè. Ou wè nèg ki pèdi m nan? Li pa ret avè m. Konbyen nan nou la, nèg ki pèdi nou an ret avè nou? Nèg ki pèdi w la ret avè w? Non, malerezman li pa ret avè m. E ou menm? Si m di nou n pap kwè, menm non l m bliye. Frè la ret avè w? M ap mande si m pa t pèdi nan kondisyon Mari te ansent lan. Par le Sentespri. E ou menm, frè la ret avè w? Non cheri, ou pa menm bezwen poze m kesyon sa. E ou menm? Non. Vwala. Li pa di depi yon nèg pèdi w fòk li ret ansanm avè w. Pa gen nou youn sou tab la la, ou tande nèg ki pèdi nou ret avè nou. Sa pa anyen, si w ba l pèdi w. Gen yon eksepsyon cheri. Si nou pa t pran tan nou pou n te fè sa n ap fè a, se nòmal fò n fè move chwa. Menm pou yon moun pèdi w, gen kesyon de move chwa e bon chwa. Epi gen yon bagay ou pa t konnen. Olye pou al bay yon moun pèdi w pou regrèt, prefere w pran yon vakabon fè l pou ou. Konsa, ou p ap gen pwoblèm pou sa. Ban m di nou yon bagay. Tout sa n sot di la gen enpòtans yo. Men gen yon bagay nou bliye. Se paske ni mwen, ni ou, nou tout lan la nou pa t gen chans pou moun ki pèdi nou an ret avè nou, pou nou ba l jan de konsèy sa. Sa pa vle di pou otan m dakò avè w a 100 pou 100. Men si moun nan pa nan gou w, ou pa retwouve w ladan l, donk pa anbake w nan relasyon avè l. Ok? Dayè, ou gentan fè anpil sakrifis. Yon jèn fi 26 an ki arive kenbe tèt li, ki arive kenbe virjinite l, se yon bagay ki prèske enposib. Donk, si pandan tout tan sa a, ou fè sakrifis sa a, pa bay nenpòt moun posiblite pou gache tan sa a ke w te pran pou te fè sakrifis sa a. Alò, konsèy mwen pou ou ma chérie, toutotan ke ou ka tann, fè l. Petèt ke ou ka fè chwa a, se pa le bon. Tout sa ladan l. Paske ou ka fin fè chwa, ou pa konn si se yon bon oubyen si yon move. Men konsèy pa m pou ou, tann toutotan ou ka tann. Ou kòmanse fini. Ok? Se konsèy mwen. Anfen, m jwenn youn pami nou la ki rezone, ki rejwenn mwen.